milya de dola pou fè 2 mwa san benyen, se kisa w fè? Ah, ann al nan kòmantè timoun. Sa di, bon, ki pwoblèm k ap genyen si l fè 2 mwa l pa benyen? Ki pwoblèm sa ap prezante? Ki pwoblèm? Granmoun yo pa renmen dlo timoun. Pa tout granmoun ki renmen dlo, oke. E sa li menm? Bon, sa li menm se yon fòl li ye nèt. Sa di menm, e kisa li genyen, kisa li ganye dat l ap benyen? Kisa l ganye? Kidonk se pa pwoblèm pou l fè 2 mwa l p ap benyen. Li pa gen pwoblèm ditou, li di pa nève l. Pa nève l a sa l ap di an. Bon, men kòmantè sa a li menm li di, e si l fè 10 an, konbyen kòb n ap ba li pou 10 an? Pou 10 an, konbyen kòb? Li p ap jwe, li trè serye. Kidonk se pou 10 an, di l konbyen kòb n ap ba li si l fè 2 mwa l pa benyen. E pa jwe l ap jwe, l trè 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 serye. Yo pa renmen benyen. Sa e pa jwèt. Epi ou konn sa k tiye m ankò nan fen kòmantè a, li di silvouplè! Sa vle di l p ap jwe ditou, ditou, ditou.